Mezanmi, tout chinwa, tout chinwaz, King nan lage, foto n ap gade a la se foto vrè chanèl King nan. Pa al gad videyo yon lòt kote, epi swiv avè nou, nou pral fè yon reyaksyon sou videyo a pou n fè w konnen tout verse yo, kisa yo vle di, e sou kiyès King nan ap choute. Epi ou menm al kounya, al sou chanèl King nan, ann al sipòte l. Enben, premye remak ke nou fè nan videyo a, se ke King nan pa vin pou griyen dan li menm, li kanpe an Dubai, tou limen, e l di li menm, depi se pa Wendyy l ye, li pa bon, depi l pa kòmanse pa W, li pa bon. Enben, pou mwen menm, Wendyy annik parèt la, li fè pi bèl videyo avèk pi bèl mizik rap kreyòl pou ane 2021 an. Enben, nou menm, n a fè m konnen nan kòmantè yo kisa n panse, èske n panse ke videyo sa Wendyy lage a la se pi bèl videyo rap kreyòl ki lage pou ane a, e ke mizik la si se pi bèl mizik rap kreyòl ki fèt pou ane a. E mwen menm, youn nan verse ke m pi renmen sou mizik la, nou pral tande sa Wendyy di. Enben, King nan di konsa, depi nou la, l ap diferan, paske lè n pa t la, li pa t konsa. Enben, èske se manti Wendyy ap fè? Enben, m pa konn si nou te swiv live ke Mechans-T te fè, kote l t ap eksplike ke se vre, majorite rapè oubyen pou m pa di tout rapè ki ap mennen la yo, nan jenerasyon sa oubyen nan jenerasyon Wendyy a, tout nèg yo sanble ak Wendyy. Enben, dènye ba nan mizik la, gen anpil moun di ke se pou Kolonèl misye lage l, enben n pral tande sa King nan te di. Enben, King nan li menm li di TMC bese tèt ou, ou pile granmoun, di padon. Enben, gen anpil moun ki panse ke frap sa se pou Kolonèl avèk Bob Kayou ke King nan lage l. Ou menm w a fè m konnen sa w panse nan kòmantè yo e pa bliye abone sou chanèl la, klike sou ti klòch notifikasyon an.